Shalom, shalom, se frè Ishmael ki vini ak yon lòt entèvansyon an fòm videyo. E, eskize mwen. Jodi a n ap pale de orijinalite. N ap pale de orijinalite. Poukisa? Paske nou wè jounen jodi a, nou wè ke se ras blan yo, gwoup moun ewopeyen yo, se yo menm k ap dirije mond lan. E m konnen lan panse anpil moun, se moun sa yo ki te alatèt sa yo rele sivilizasyon, gran sivilizasyon yo. M konnen tou lè y ap panse, lè y ap pale de, ou konprann, premye wayòm ki te etabli a, Nimwòd. M konnen ke nan panse lè y ap pale de Lapès, Medi, Babilòn, m konnen lan panse yo ka panse ke gran anpi sa yo se blan ke yo te ye. E, men se lekontrè. Donk poukisa? Paske gen yon, lan panse nou menm moun nwa, nou gen yon bagay ki, nou gen yon lavaj sèvo ki te fèt. Kote ke blan yo te moutre siperyorite yo, ok, sou nou. Kote ke yo te pwomote ke koulè po yo pli siperyè ke nou. Donk, lè ke jounen jodi a, nan jenerasyon sa, ke nou wè ke se blan yo k ap dirije tout mond lan nèt, ekonomikman, ok, yo genyen sa nou te kapab di fòs militè, paske yo gen baz yo tout kote lan mond lan. Donk, nou wè ke tout gouvènman yo, se yo menm ki sanse ap dirije yo. Epi yo genyen, donk, nou kapab wè kòman ke yo dirije mond lan nan tout aspè. Men èske se konsa sa te toujou ye depi lontan kreyasyon? Men non. Donk, ou bezwen konnen ke difèt ke w wè y ap dirije, se paske pwofetikman sa te ekri pou yo dirije pou yon nonm de tan. Sa vle di se kou pa yo. Men trè byento yo gen pou tonbe. Men, n ap pale de orijinalite. Premyeman, nou bezwen konnen ke se avèk tè Bondye te kreye lòm. Ok? M konnen ke gen anpil Ayisyen k ap goumen pase pou yo ta rive kwè ke tè Bondye te pran pou te kreye lòm plis sanble avè mwen menm avè w, yo t ap kouri kwè mil fwa ke se yon tè blan oubyen yon tè wouj Bondye te itilize. Ou konprann? Donk, poukisa? Paske yo toujou anba sa yo rele esklavaj mantal la. Yo toujou anba siperyorite blan yo. Ok? Men lè nou gade Jenèz chapit 2 vèsè 7, nou wè se tè Bondye te pran pou l kreye lòm. Ou konprann? E lè nou li nan Jenèz chapit 10 avèk chapit 11, nou li de tab dè nasyon yo. E w ap wè ke tout nasyon sa yo ki mansyone a, tout se nwa yo te ye. Moun ki gen menm koulè mwen menm avè w. Ok? Donk, lè n ap pale de fondasyon, orijinalite, li kòmanse avèk moun nwa. Kote w ap premye li de moun wouj, premye moun wouj ki te kreye a, se lan Jenèz chapit 25, vèsè 19 a kontinye, kote ke w ap li de yon nonm yo te rele Edon, ki gen yon sinon, yon nonm yo te rele Ezaou, ki gen yon sinon yo rele Edon. Donk, grenn nonm sa a ki te fèt, ki te diferan, ki te fèt san melanen sou po l. Lè m di melanen, m ap pale de yon vitamin esansyèl ki kode lan ADN tout moun ke ou te sipoze genyen, ki rann koulè po w gen koulè nwa ke li genyen an, ki pwoteje w kont reyon solèy. Yo menm yo pa genyen l lan yo. Poukisa? Paske Bondye te kreye moun sa yo kòm yon kat maki pou nou kapab idantifye kiyès yo ye jodi a. Ok? Donk, Ezaou sa a, li te fè pitit. Yo te fè pitit pitit. Ou konprann? Bondye te beni yo, te yon gran nasyon. Vrèman. Ok? E youn nan pwofesi ke papa yo, Izarak te bay, se ke se avèk manchèt yo, avèk zam yo, ki ap rive posede tout sa yo genyen. Ok? Nan Jenèz chapit 27. Donk, e jis paske nou wè jodi a, nan an Ewop, se blan k ap gouvène la, jis paske nou wè nan peyi, e menm Ejip, ki se yon peyi nwa, e Libi, Siri, Iran, tout zòn ou gade nan Mwayen Oryan, e avèk kèk ti kote an Afrik, nou wè ke se blan k ap domine yo, e se moun po klè yo k ap domine. Lè nou gade an Azi tou, nou wè se moun po klè k ap dirije. E menm la an Amerik Latin lan, ou konprann, Kanada, Etazini, Ostrali, tout zòn sa yo nèt. Donk, èske se konsa l te ye? Non. Se paske te gen yon etap kote ke yo te vin genyen. Bondye te ba yo pouvwa kote ke pou yo te kapab dirije mond lan pou yon nonm de tan. Ok? Kounye a la menm, mwen vle pale w premyeman de yon nonm ki rele Zèpo. Ok? Zèpo sa, e nou gade, mwen kwè se la. Pasyans, paske m gen anpil bagay la m bezwen moutre nou. M bezwen moutre nou. E videyo sa, m ap voye l bout pa bout. Ok? Lè nou gade la, nan le livre du juste. Le livre du juste, e nan chapit 61, kote ke l pale de Zèpo. Men la, Zèpo. Pitit kiyès? Pitit Elifaz. Elifaz se te pitit Ezaou, ki gen sinon Edon. Ok? Donk nou wè se premye moun ke ki t ap dirije kote yo rele Kitim. Kitim, sa yo se desandan Jafè. N ap pale de moun Azi yo jounen jodi a. Donk, nou wè moun, pitit Jafè yo pran Zèpo pa rapò avèk, paske misye te konn goumen, yo pran misye, epi yo fè misye vin wa peyi Kitim. Ok? Peyi Kitim se peyi nou rele Chypre jodi a. Ok? Chypre, an anglè yo rele Cyprus. Donk, nou wè se premye moun, premye blan ki te kòmanse ap gouvène la. Poukisa? Paske alepòk, Zèpo te gen pwoblèm avèk anfan d'Izrayèl, kote ke Jozèf te pran misye kaptiv, epi ale ann Ejip avè l, li chache yon mwayen l sove, epi l rive jouk nan peyi Kitim, kote ke akoz de bon nan gè, yo pran misye, yo sèvi ak misye, jiskaske yo fè misye vin wa. Ok? Ebyen, e yo moutre w la, non sèlman Kitim, men misye rive dirije lan peyi yo rele Italia. Italia sa a, se li menm ki Itali a jounen jodi a, pou 50 an. Ok? Donk, akoz de prestij misye vin genyen kounye a la, li sanse ap dirije tout rejyon sa a anba pouvwa l. Ebyen, se pa grenn nonm sa a ki rele Zèpo a, pa misye ki vin genyen e ki vin genyen Philippe de Macédoine. Ok? Philippe de Macédoine, nou sonje e m pa konnen si nou sonje de Aman. Ebyen, Aman sa a, se menm gwoup moun sa yo, menm gwoup moun Ezaou sa yo. Se Aman sa a ki te fè yon dekrè pou detwi tout jwif yo alepòk, e nan tan Madoche avèk tan Estè. Ok? Ebyen, Aman sa a, se menm desandan, menm gwoup moun Ezaou sa yo. Ok? Ki te kòmanse depi avèk Zèpo, ki t ap dirije rejyon sa a, epi de jenerasyon an jenerasyon jiskaske Aman vini. Kounye a, pa menm gwoup moun sa yo, ou vin gen kiyès? Filip de Masedwàn ki vini kòmanse ap fè gè avèk moun Jafè yo ki te abite ann Ewop orijinalman. Gen moun ki pa menm konn sa, se moun Jafè yo ki te abite la. Men, piske te gen gè antre desandan Ezaou yo avèk desandan Jafè yo, se sa k pouse yo lan lye kote yo rele Azi jodi a. Men oparavan, desandan Jafè, se ann Ewop yo te abite. Ok, ban m gade lè a, paske, ok, nou a 8 minit. M ap kanpe l la epi n ap kontinye.